Sa k ap fèt, sa k ap fèt? Se zanmi pa w la Queen Diana ki antre lakay la. M ap di bonswa e bonjou, sa depan de lè w pral gad videyo sa. Ah wi, mwen swete w bòn ane 2026. Ah, paj la swete w sa. E tout moun ki te fè sa ki bon, nou di w kontinye fè sa ki bon. Moun ki te fè sa ki mal, retire mantalite sa lakay ou pou fè sa ki byen. But nou se Ayisyen, an nou met men ansanm pou nou vanse. An nou ankouraje Ayisyen parèy nou, sitou nan Indiana. An nou kole tèt nou ansanm pou nou grandi kominote nou an nan Indiana. An nou pa pwone negativite a, an nou pwone sa ki pozitif nan kominote ayisyèn nan Indiana. M panse ke nou menm la pou Indiana Promo, nou la pou n pwomote sa ki bon. Ou menm ki bezwen pase yon enfòmasyon, tcheke nou paske Lakou Indiana la pou fè piblisite pou tout sa ki bon. E nou sou TikTok, nou sou Lemon 8, nou sou Facebook, Lakou Indiana Promo, plis 509 la pou ou. Ou menm ki Indiana, ou menm ki nan Etazini tou, ou ka jwenn piblisite paske nou la pou sa. M swete ane sa nou pral fè pi bèl bagay e nou pral fè pi gwo bagay paske nou kòmanse e nou poko fini. Nou fèk kare fè sa ki bon. E m swete ke moun k ap swiv paj Lakou Indiana, nou menm, nou toujou la pou n sipòte l e ba l kredi an. Tout sa l fè, konnen se bagay ki pozitif. Mèsi, ou menm ki pataje, ou menm ki kòmante anba live nou, anba videyo nou, n ap di w mèsi paske se gras a ou menm ki fè Lakou Indiana Promo sa l ye jounen jodi an. E nou se yon referans nan piblisite pou pwogram nan Indiana. M swete ke tout moun k ap swiv paj sa a jwenn satisfaksyon nan paj sa a. Ou menm ki gen yon kritik, nou prè, nou ouvè pou nou tande kritik ou. Ou menm ki gen yon enfòmasyon, nou prè pou nou pataje enfòmasyon an pou ou. Ou menm ki gen yon biznis, nou prè pou nou pwomouvwa biznis ou, pou nou pwomote biznis ou. Lakou Indiana sou Lemon 8, li sou TikTok, li sou Instagram, li sou Twitter, li sou tout, tout, tout rezo a. E lè w lage piblisite w nan men Lakou Indiana Promo, li fè l pou ou tout kote. E nou la pou sa. M swete ke ou menm k ap sipòte Lakou Indiana sou TikTok la, ou pase sou Facebook la. Ou menm k ap sipòte Lakou Indiana sou Facebook la, ou pase sou TikTok la. Pase tout kote, al abòne avèk paj sa ki rele Lakou Indiana Promo. Lakou Indiana Promo, se pwomosyon. M swete nou bòn ane 2026. E m mande pou nou chanje mantalite nou. Epi an nou pwomouvwa sa ki pozitif nan kominote ayisyèn ki Indiana. Paske yo pale nou mal twòp. An nou eseye fè pozitivite a pase. An giz de negativite a, an nou fè pozitivite a pase. Paske nou se lakou a, nou se Indiana. M swete ke nou menm kominote ayisyèn nan, nou pwouve ke nou konn sa ki bon, nou konn le goût du bon. M ap di mèsi a tout pwomotè ki fè jounen jodi an, yo fè Lakou Indiana konfyans pou yo lage piblisite pwogram yo nan men Lakou Indiana Promo. Tout moun, tout DJ ki toujou ap mache avèk Lakou Indiana, m ap di nou mèsi pou 2025 sa nou fè a Lakou Indiana pran anplè sa sou TikTok la. M ap di nou mèsi, mèsi, mèsi. Paske se nou ki fè Lakou Indiana sa l ye jounen jodi an. Mèsi a chak grenn Ayisyen k ap swiv paj Lakou Indiana. Kòmante, pataje, paske paj sa se pou ou l ye.